Ke l te Lafrans, ke l te Etazini, ke l te Kanada, ke l te, m pa konnen, nenpòt peyi a. Si se etidye ou pral etidye, se yon viza etidyan pou w mande avan. Pa ale avèk yon viza touris epi lè w rive nan peyi a ou enskri nan yon inivèsite, paske lalwa pa pèmèt sa. Alexandre, èske m ka vin etidye Sendomeng ak yon viza touris? Kesyon sa a, gen yon moun ki poze m li, ebyen, mwen deside bay repons lan nan videyo sa a. Lè w fin gade videyo a, pa bliye ede m pataje l paske gen anpil moun ki bezwen enfòmasyon sa a, epi si w poko abòne ak chèn nan, pa bliye fè sa. Bon, ann ale rapid. Èske m kapab vin Sendomeng pou m vin etidye epi se ak yon viza touris mwen vini? Repons lan se non. Ou pa kapab vin etidye Sendomeng ak yon viza touris. Jan non an di l la, viza touris, li pèmèt ou fè touris. Viza touris, li pèmèt ou vizite yon peyi. Li pèmèt ou ale nan peyi a, pase yon ti tan. Men l pa pèmèt ou etidye. Si w vle vin etidye Sendomeng, ebyen, konsèy pa m pou ou, se mande yon viza etidyan. Avèk yon viza etidyan, w ap kapab vini Sendomeng etidye san pwoblèm. Se yon viza etidyan ki fèt pou sa. Viza touris la pa fèt pou etidye. Se pa sèlman Sendomeng li konsa. Nan nenpòt peyi dan lemonn, si w pral etidye nan peyi a, o gran jamè, ou pa kapab ale avèk yon viza touris, paske viza touris la pa fèt pou etidye. Viza touris la fèt pou vizite, jan m sot di l la. Si pa egzanp, ou gen yon viza ameriken, yon viza touris, ou pa kapab pran viza sa a lè w rive Etazini epi w enskri nan yon inivèsite epi w al etidye. Non, ou pa ka fè sa. Se menm jan an tou, si w gen yon viza touris, ou pa kapab vini Sendomeng epi w etidye ansanm avè l. Viza touris la pa pèmèt yon moun etidye. Chak viza yo gen wòl pa yo. Si w ap vin etidye, li bon pou mande yon viza etidyan, lè sa a, w ap fè tout afè w jan yo mande l la. E m swete m reponn kesyon sa a pou moun sa a ki te poze m li an. E si nou gen lòt kesyon, nou ka toujou kite yon kòmantè, m ap kontan reponn nou. Gen anpil erè nou fè, nou fè yo, se pa paske nou pa gen chans. Gen anpil erè nou fè, nou fè yo paske nou jis pa t gen enfòmasyon. Epi tou, si gon moun sa rive, mwen pa bay moun sa a tò paske petèt li pa t gen enfòmasyon an, petèt li pa t konnen. Gen anpil moun ki fè erè a, se aprè yo vin aprann, yo vin konnen. Se sa k fè mwen menm, mwen deside fè videyo, si m gen yon enfòmasyon, pou m pataje l ansanm avè nou. Ou menm, pa sèlman Sendomeng, si w pral etidye nan yon peyi, mande viza etidyan peyi a. Pa ale avèk yon viza touris paske lè w ale a viza touris, lè w rive, w ap gen pwoblèm. Ou p ap kapab etidye avèk yon viza touris. Viza touris la pa pèmèt ou fè sa. Ke l te Lafrans, ke l te Etazini, ke l te Kanada, ke l te, m pa konnen, nenpòt peyi a. Si se etidye ou pral etidye, se yon viza etidyan pou w mande avan. Pa ale avèk yon viza touris epi lè w rive nan peyi a ou enskri nan yon inivèsite, paske lalwa pa pèmèt sa. Viza touris pou touris, viza etidyan pou etidye, viza travay pou travay, viza rezidans pou rezide. Donk, tout bagay yo gen non yo, tout bagay yo dwe fèt nan jan pou yo fèt. Si w swiv sa yo di yo, si w swiv kondisyon yo ba ou yo, ou p ap gen pwoblèm a nenpòt peyi a. Si yo di w si w gen yon viza touris, se 10 jou ou ka fè avè l. W al vizite peyi a, ebyen, ou fè 10 jou, oubyen ou fè mwens ke 10 jou. Lè sa a ou p ap gen pwoblèm. Antouka, m prale, m te kontan pase la a pou m reponn kesyon sa a pou moun ki te poze m li an. Ou menm, pa bliye kite yon kòmantè, pa bliye kite yon like pou mwen, pa bliye ede m pataje videyo a, paske gen anpil moun ki bezwen enfòmasyon an. Non m se Alexandre Diné, m ap ban nou randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo.